e ou m ap chache la wi. Wi. Depi yè, m ap tcheke w men, telefòn sa m gen pou vann. Oh, sa, w ap pase m sa men? Wi, m mèt achte sa nan men m. Sa, tou nèf wi, tou nèf. M gon telefòn pou m bay yon ti mennaj mwen la men, l ap byen itil mwen vre men. Tou nèf, men ni men lanmou. Ah, m fò Ou wè l, ou wè l, ou wè l byen klere. Non. Men ni l byen klere nan men w. Tou nèf. Ebyen, konbyen kòb w ap pase m li la baz? Mèt ban m 2000 dola. Kòm se ou menm, mèt ban m 2000 dola pou li. Ah, monchè, men nou pa ka 2000 dola men, imajine w bon. Bon, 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 tou nèf, m ta pito al pran tou nèf. Se paske ou menm, oh, ou pa ta pran tou nèf. Ah, men sa pa tou nèf la? Ou pa konn sa k tou nèf? Men depi l pase nan mwen, li pa tou nèf ankò. Lè l pase nan men w, men mwen loray li ye. Ok, m pa gen pwoblèm avè w. Kòm m konnen w e m rekonèt ou menm, e nèg mwen ye, m ap retire 200 dola nan kòb la. Ou dakò? Kòm e ou menm ou mèt pran. Ban m, ban m. Oh! Ah monchè trak peve monchè, ou di l tou nèf, men fil sot ladann ou di l tou nèf, ah monchè. Ou pa wè fil la tou nèf? Men, ou wè de ti fil yo tou nèf? Men ni. Men tenten.